sou non pèp ayisyen k ap viv Ozetazini. Yon mesaj pou Prezidan Donald Trump, nou mande w pou w kontinye tps pou tout Ayisyen. Renouvle tps pou tout pèp ayisyen. Nou gen pwoblèm. Peyi nou tèt anba. Ti bebe, bandi yo ap boule yo nan dife. Granmoun yo, tout nan lari, y ap touye yo. Yo di yo se lougawou. Tanpri, Prezidan Trump, pa voye Ayisyen yo Ayiti. Nou pa gen kote pou nou ale, nou pa ka sikile nan peyi a. M ap mande pou tout tiktokè yo, pou nou leve vwa nou ansanm, pou nou fè challenge nan videyo sa a, pou nou fè l rive jwenn Prezidan Donald Trump. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Thank you very much.